Bonjou, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Depi nou wè vizaj la, vwa a, se Sorin Aktivite ki nan kay la. Nou konnen m renmen nou anpil, sitou moun k ap pataje, k ap kòmante, kite yon like, envite de twa zanmi abòne avèk kanal la, sa ap ede nou anpil. Fò m di nou, jodi a la m vin avèk yon videyo pou nou. M pa t vle pale sou sa, men m gon fan mwen depi lontan k ap swiv kanal YouTube la. Bon, misye mande m videyo a nan yon kòmantè. Bon, m ap fè videyo a pou misye, nou menm. N ap tou aprann kèk bagay tou, paske bagay yo se konsa yo ye, m gen dwa pataje ide a. Ou menm ki pral gade videyo a, gade videyo a jiska lafen, paske gen anpil moun yo pa fin gade videyo yo, y ap ekri yon seri de kòmantè ki pa gen sans. E fin gade videyo a, lè sa w ap konprann sa k bon nan videyo a, sa k pa bon. Lè sa w ap ka kòmante, men si w pa gade videyo a jiska lafen, ou pa bezwen kòmante. Baw! Ebyen, videyo m vin avè l pou nou jodi a, se paske misye mande m nan kòmantè a, èske Ayisyen ap gen anpil avantaj avèk Lula ki prezidan an? Nou konnen te gen yon eleksyon ki fèt an novanm Brezil, epi tout rezilta tonbe, se Lula ki prezidan, pati PT, pati Trabajador. Fò m di nou se yon nèg, lè misye 14 an de sela, lè misye te prezidan, misye te fè anpil bagay nan peyi a. Gen anpil moun nwa, se gras a misye, anpil moun black, se gras a misye ki fè yo te konn achte machin, ki fè yo te vwayaje nan avyon, ki fè yo ale nan inivèsite. Gen anpil nèg black ou wè k medsen, se gras a misye ki fè moun sa yo antre nan klas politik la, ki jwe yon wòl enpòtan nan sosyete Brezil la, paske lontan, lè misye potko prezidan, e moun nwa yo te vrèman apa, se sèl foutbòl yo te konn jwe, men gon seri de gran plas nan peyi a yo pa t janm okipe. Sa vle di, m pral fè yon ti pale sou sa, e ou menm ki apresye travay la, pataje epi kite yon like. Bon, daprè mwen menm, èske Ayisyen gen anpil avantaj paske Lula bon an ou paske misye prezidan nan moman an la? Pou mwen menm, toujou menm bagay yo. Toujou menm bagay yo. M pral ban nou plizyè egzanp e n ap wè sa m di a. M pral kite pati dosye misye a nan dènye, nan fen videyo a pou nou ka konprann sa m ap di a. Paske m pral bay plizyè egzanp de lòt peyi yo. Kijan lè yon prezidan moute nan yon peyi, li bon pou kèk imigran, oswa li pa bon pou imigran. Pa egzanp, lè w pran Chili, Chili gen politik anti-imigrasyon, anti-imigrasyon. Pa egzanp, lè w pran Boric avèk Piñera, nan de nèg sa yo, si gen yon eleksyon, w ap di kiyès nan yo ki pi bon pou Ayisyen. Tankou m gen dwa di mwen menm, ou konnen m pa Chili, m pa konnen politik Chili a. Men daprè nèg m byen avè yo, Ayisyen m byen avè yo, yo di m tankou Boric li menm, li te pi bon pou Ayisyen si li te eleji. Kòm se misye k bon, Ayisyen yo gen plis avantaj lòt bò a. Paske Chili gen lwa anti-imigran. Ou gen dwa ap mache nan lari a la, yo pran w, yo mete w yon kote, apre sa yo voye w ale, yo depòte w. Men pa bliye, Brezil pa gen bagay sa. Ebyen Piñera li menm, misye te kont imigran, e sa nèg yo di m, paske mwen m pa konn politik Chili byen. Se daprè kèk nèg m pale avè yo anvan m fè videyo a. Sa vle di Boric li menm li pi bon pou Ayisyen, kòm se misye k bay, Ayisyen yo ka gen plis avantaj pou yo fè rezidans, pou yo fè papye, tout bagay sa yo. Brèf. E si n ap pran le ka Etazini, lè w pran usa, lè w pran pati repibliken avèk demokrat, ou plis jwenn moun yo di w demokrat yo plis renmen imigran. Pa egzanp, si nan eleksyon ki sot pase te gen Trump avèk Biden. Avèk Biden, e kòm se Biden ki bon, nan ka sa a, yo di misye li pi bon pou Ayisyen ki pa gen papye lòt bò a, ki pa gen dokiman rezidans, ba. Paske se sa k fè m pran egzanp sa yo pou nou kapab rive nan dosye Lula a. Pa egzanp, lè w pran Sendomeng tou, Repiblik Dominikèn, gen dwa genyen Abinader avèk Leonel Fernandez. Tout nèg sa yo, yo pa vle wè imigran. Men, Lè w pran Abinader, misye plis mechan nan bagay sa. Men tankou si gon eleksyon t ap fèt jodi a, w ap plis jwenn Ayisyen pou Leonel Fernandez. Paske Abinader li menm nan moman an, misye ap depatcha Ayisyen, ap voye Ayisyen tounen. E sa k fè, ou pral di konsa, si Leonel bon, li pi bon pou Ayisyen. Si Abinader bon, li pa bon pou Ayisyen. E sa k fè w ap jwenn plis Ayisyen sipòte Leonel nan ka Brezil la. Kounye a, pou nou rive Brezil. Pa egzanp, Brezil, ou te pran Lula avèk Bolsonaro. Pou mwen menm, kenenpòt nèg sa yo ki te pase, li t ap toujou bon ni pou Ayisyen, ni pa bon pou Ayisyen. Pa gen afè tankou Lula bon, li bon pou Ayisyen. Non, li bon pou Ayisyen. Pa gen bagay konsa. Tankou tout gon bann Ayisyen, tankou nèg ki gen kanal YouTube, ki gen paj Facebook, ki di w depi Lula bon, Ayisyen bon, bagay pa vre. E menm bagay la, menm penpenp lan, kijan l ye? Paske Brezil pa gen yon lwa anti-imigran. Tankou Brezil, m rive Brezil jodi a la, jodi a m rive Brezil, menm jodi a, menm demen se ve, m tou legal Brezil. Depi m gentan pase nan èpòt Brezil la, yo mete so pou mwen, m ap antre Brezil. Menm si m pa gen viza, m pa gen anyen, y ap kite m antre. M pase sou fwontyè Brezil, menm bagay la. Y ap annik ban m yon lèt, lèt sa a y ap di m antre tèl dat, si m antre 18 novanm, y ap di m antre 18 novanm tèl lè, tèl lè. Avèk lèt sa a, m prale nan polis federal. Polis federal li menm l ap fè dokiman pou mwen, y ap fè tout bagay pou mwen, m legal Brezil. Se sa k fè, pa gon, m pa ka di, lè se Lula k bon, li bon pou Ayisyen, lè se Bolsonaro k bon, li bon. Kenenpòt nèg ki bon an, li bon pou Ayisyen. Se yon sèl bagay kounye a nou pral pale. Sou le plan ekonomik, Lula ka fè plis bagay pou Brezil. Sa vle di, pandan Ayisyen la, tout etranje k la, genyen, pa bliye Brezil se yon peyi gen anpil imigran, gen Endyen, gen Afriken, gen Kolonbyen, gen Ajanten, gen tout moun nan rejyon an nèt ki la o Brezil. Gen anpil lòt moun, gen Ewopeyen tou ki la, tout moun sa yo antre a viza, avèk viza a, yo tou ba yo rezidans. Sa vle di se sa k fè, kenenpòt prezidan ki bon Brezil, li pa bon pou etranje, li bon pou etranje. Depi w la, ou benefisye tout bagay. Dayè Brezil li menm, se yon peyi, yo pa gen èd pou imigran. Ou gen dwa jwenn yon Brezilyen kot nan zòn kote w rete a, li konnen se imigran w ye, li ba w yon èd. Li gen dwa ba w manje, li ba w rad, li mete w lakay li pou yon ti tan, bagay. Men afè bagay tankou ou gon espas pou w ale, pou w al pran èd pou imigran, bagay, pa gen bagay sa. Pa gen biwo imigrasyon, non. Tankou gon seri de vil kote w rete yo legliz katolik, yo gen Caritas. Caritas sa yo, yo gen dwa konnen se Ayisyen w ye, Endyen. Ou gen dwa ale la, mwa sa yo ba w yon sachè manje, ou manje, bagay. Men afè tankou bagay avoka, e pou kapab gen papye, bagay sa yo, pa gen bagay sa. Brezil, ou pa bezwen avoka pou genyen papye, pou gen rezidans, pou genyen sa yo rele natiralizasyon, tout bagay sa yo gratis yo ye. Depi w gentan nan peyi a deja, ou legal nan sans sa. Se sa k fè m di, e bon Lula, pa bon Lula, menm bagay la. Ayisyen ap toujou menm jan. M pral pran egzanp, lè pandemi an, kisa nèg yo fè? Nèg yo bay èd avèk tout Brezilyen yo, tout Brezilyen etranje. Moun ki p ap travay, men si w ap travay, ou pa gen èd. Pa egzanp, mwen menm, m ap pran egzanp la sou mwen, m t ap travay, kanè siyen. Lè pandemi an, yo bay, gen moun yo bay 400 reais, gen moun yo bay 600, gen moun yo bay 1200 reais. Gen anpil Brezilyen ki te fache a sa. Kenenpòt prezidan ki te la, se la Lula ka gon avantaj, paske si se Lula ki te la, yo t ap bay tout moun, tout moun, menm si w ap travay, menm si w p ap travay, yo t ap ba w èd sa. Men tankou gouvènman an ki la a, Bolsonaro, kisa nèg yo fè? Nèg yo bay èd la avèk sèl moun ki p ap travay, tankou, si m p ap travay, yo ban m, m pa gen pitit, m pa gen madanm, yo ban m 600 reais. Si m gen madanm, m gen pitit, yo ban m 1200. Yo ban m 1200 pou fanmi an. Men, m ap travay, m ap peye taks, m ap peye tout bagay, yo p ap ba ou. Ebyen se youn nan bagay ki te fè anpil Brezilyen revòlte Brezil lè pandemi an. Nèg yo pa bay èd avèk tout moun. Se sa k fè, tankou menm mwen menm ki imigran, yo pa ban m èd. Men, tankou lè w pran peyi ann Ewop yo, ou pran Etazini, menm si w ap travay ou p ap travay, ou jwenn èd la. Sa vle di tout moun jwenn èd la. Pa egzanp, lè w pran peyi ann Ewop yo, ou pran Angletè, yo te bay tout moun, imigran ou pa imigran, yo bay tout moun èd. Men Brezil li menm, li pa konsa. Yo gen yon lòt politik yo menm. Se sa k fè m di w, kijan m te ka di Lula t ap bon pou Ayisyen? Tankou si gen yon seri de bagay yo t ap di, bagay sa yo se pou tout imigran ki soti Ayiti, bagay, ki soti End. Men pa gen bagay sa yo Brezil. Brezil depi w la, tout moun nan menm panye a. Tout moun gen menm avantaj, menm posibilite. Men gon seri de bagay, desizyon k fèt. Yo pa pral fè desizyon pou Ayisyen, pou yo di Ayisyen sa gen chans, bagay. Depi Bolsonaro te bon ankò, Lula te bon ankò, se toujou menm penpenp lan. Sa vle di, se sa m konnen. E dola a pral bese paske gen anpil peyi, lè misye fin bon an, y ap rele misye, misye gentan ap vwayaje sou le plan diplomasi, paske patnè k te la, Bolsonaro, kisa misye genyen li menm? Depi lè misye prezidan an, Brezil antre nan gè a tout peyi, gè vèbal, lè m di vèbal la, sa vle di y ap pale anpil. Lè w pran pitit misye yo, yo te gen pwoblèm avèk Lachin, yo di se Lachin ki bay viris la, ki fè yon pakèt moun mouri Brezil, yo te gentan ap koupe yon pakèt bagay, Lachin te gentan pa vann Brezil yon pakèt bagay, pwodui premye nesesite yo, gon seri de bagay se Lachin yo soti, yo pa t vle vann Brezil yo. Ebyen, apre sa, bon, bagay yo te vin kòmanse bagay, lè Lula fin bon la, tout peyi vle patisipe, vle vin envesti Brezil, paske gon premye peyi nan mond lan ki te konn bay èd pou Amazon nan, yo te kanpe tout èd yo pandan 4 an, e premye, lè misye fin bon, menm jou swa a, yo di, y ap vin rebay èd la ankò, vin bay lajan pou yo kapab jere Amazon. Enben, se sa k fè, Brezil, lè se pati PT a ki te la, Brezil te sizyèm peyi ekonomik di mond, ki te gen plis kòb, plis antre soti, afè machandiz, bagay, sizyèm peyi. Men pandan se nèg sa k la, Brezil aktyèlman la, se dizyèm peyi. Men m panse avèk Lula ki reelije a, misye pral fè anpil bagay sou le plan ekonomik. M panse la, se avantaj sa ki genyen pou Ayisyen ki pral touche pi byen. Pa egzanp, yon moun 2014, lè yon Ayisyen te touche Brezil, kòb la te, ou te gen yon dola, ou te bezwen 2 reais. E lè w fè 1000 reais, ou gen 500 dola ameriken nan men w. Men nan moman la, e kòb la 5 reais, gen de lè konn 6 tou. E nan moman la, si misye pran pouvwa la, misye kòmanse redui nan bagay sa yo, gen travay, lòt peyi vin envesti Brezil, achte yon seri de aksyon. Lè sa a, se avantaj sa Ayisyen genyen, ou pral wè, Ayisyen an, lè li touche 1500 reais, l ap pral gen yon bon kòb, yon bon kòb ameriken nan men l, lè sa a l ap plis ka fè kèk bagay Ayiti, plis ka fè kèk bagay pou fanmi li bagay. Se sèl avantaj sa k gen, men tankou pa gen yon avantaj tankou pou Ayisyen. Lapli a gentan ap tonbe la. Wè la, lapli a gentan ap tonbe. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, pataje, kite yon kòmantè. N ap wè w renmen sa k ap fèt la. Baw!